Prezidan Etazini an e Donald Trump, ke nou tout konnen deja, nan moman m ap pale avèk nou la, bagay yo pa fin twò bon pou Donald Trump, se youn nan prezidan yo kritike anpil, anpil sè dènye tan sa yo. Ret branche, m pral esplike w. Bonjou, bonswa lemond. Pa bliye, jodi an se 14 me 2020. Enfòmasyon ke m pote pou nou jodi an, se nan peyi Etazini e nan kè vil New York, yo mete yon papye ki ekri ladan l 48121. Sa se nonb de mò ke Etazini pa janm konnen. Ebyen, nan moman epidemi sa, gen anpil moun ap mouri. Ebyen, yo mete papye sa, pou mwen menm, se nan mezi pou agrase Prezidan Donald Trump. Ebyen, prezidan te ale sou kont Twitter li, li ekri ke yo menm yo fè bòn nòt nan moman epidemi an, e li te menm ale pi lwen pou l di ke li pi bon ke Barack Obama, ansyen prezidan an, nou konnen deja, ansyen prezidan Barack Obama, li di li pi bon e Barack Obama menm se movèz nòt ke li te konn ap fè. Ebyen nan yon repòtaj kote ke yo t ap poze l kesyon ankò, li menm Donald Trump, ebyen li te di ke moun ap mouri se vre nan peyi Etazini men se yon bagay ki frape tou le mond se pa Etazini sèlman. Ebyen yo te poze l kesyon yo di l poukisa li di ke wi se tou le mond ki frape men e gen anpil moun k ap mouri e Ozetazini chak jou chak jou. Ebyen Prezidan Donald Trump te reponn pou l di se pa mwen menm pou nou vin poze kesyon sa a. Se Lachin pou n al poze kesyon sa a petèt Lachin a ba nou repons la. Se sa l te di. Ebyen, yo te kontinye ap poze prezidan Donald Trump kesyon ankò. Ebyen, lè bagay la pa t bon pou li, li te oblije ale, li te kite mikwo a, li te ale kote ke li te fache. Pou plis detay, mwen envite w swiv avèk mwen. Au cœur de New York s'affiche en grand ce chiffre, 48 121. C'est le nombre de morts que les États-Unis auraient pu éviter si Donald Trump avait réagi plus tôt à la crise sanitaire, selon un réalisateur engagé à l'origine de l'initiative. Un président américain de plus en plus critiqué. Vendredi dernier, les attaques de son prédécesseur font les titres des journaux télévisés. There is a new headline tonight involving former President Obama. Heard in a leaked audio recording blasting the Trump administration. It has been an absolute C'est un désastre absolu de voir que cette mentalité du « qu'est-ce que j'y gagne ? » et « au diable tout le monde » se concrétisait dans notre gouvernement. Is operationalized in our government. Traditionnellement, les anciens présidents s'abstiennent de commenter la politique de leurs successeurs. Alors Donald Trump riposte. Nous obtenons d'excellentes notes pour la gestion de la pandémie de coronavirus. Comparez cela à la catastrophe d'Obama à Sleepy Joe, connue sous le nom de grippe porcine H1N1. Mauvaise note, mauvais sondage, il n'avait rien. Sur le réseau social, le président américain va encore plus loin. Il accuse Barack Obama de complot avec le hashtag Obamagate. Donald Trump, sur tous les fronts, rejette les critiques sur sa gestion de la crise sanitaire. Le président américain s'est emporté encore lundi dernier. Pourquoi est-ce que c'est une compétition mondiale pour vous, alors que des Américains perdent la vie tous les jours ? Eh bien, les gens perdent la vie partout dans le monde. Et peut-être que vous devriez poser cette question à la Chine. Ne me la posez pas à moi, posez cette question à la Chine, d'accord ? Quand vous leur poserez cette question, vous aurez peut-être une réponse inhabituelle. Monsieur, pourquoi vous me dites ça spécifiquement à moi ? Je vous le dis, je ne le dis à personne en particulier. Je le dis à quiconque me pose une question méchante comme ça. Ce n'est pas une question méchante. Ok. Bon, mesdames, messieurs, merci beaucoup. Donald Trump, agacé. Le taux de chômage a atteint un niveau historique. Son administration pousse chaque jour un peu plus en faveur d'une reprise de l'activité. Rouvrir le pays, et vite, alors que les États-Unis comptent plus de 82 000 décès et l'épidémie se propage au sein même de la Maison Blanche. Mèsi avèk ou menm e ki tap gade video sa. Mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la paske san nou menm e travay la pap ka grandi. Ebyen map remèsye tout moun ankò ki pral abòne e pataje video yo. Ebyen se la map kanpe avèk video a pou jodi an, nap kwaze nan yon lòt video.